Cheri, bonswa tout moun, se Kelly China. Jodi a m vin avèk yon lòt bèl videyo pou nou. Bon, nou gen lontan nou pa wè sou chanèl la. Bon, jodi a m vini, m tounen back pou nou. Nou te ka wè te gen yon epòk se lòt videyo m te konn mete kòmsi nou pa t konn wè m. Gen moun ki te konn toujou ap ekri m, Kelly China, ou vire chanèl la an zen. M te gen yon ti pwoblèm, m pa t ka kòmsi poste, epi chanèl la te demonetize, epi pa t gen mwayen kòmsi pou m te retounen jwenn monetizasyon an. M te oblije kòmsi lage lòt videyo sa yo pou yo te ka mache pou pi rapid, pou m te ka rejwenn chanèl lan back, paske m te prèske pèdi chanèl la. Ok, se te pou sa. Men m kòm fin jwenn li back, epi m vin kanpe. Ok. Bon, jodi a m retounen, m jwenn yon ti chans pou m filme yon videyo pou nou. Jodi a nou pral pale plis. Bon, m pa tèlman santi m anfòm non. Bon, m pa konn si n ap wè sa nan vizaj la. M pa tèlman ok, men m ap fòse pou m wè si m a santi m byen. Bon, m pa t menm santi m t ap filme jodi a menm. Epi, m di, ah, ban m filme yon videyo. Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Men mwen, m tounen back, se Kelly Gina. Tèt chaje. Epi ankò, m te toujou di konsa ke depi m vin gen lòt telefòn, m ap poste pou nou. Bon, kounye a la, se avèk telefòn mwen an tou m ap edite videyo. M pa genyen laptop pou m edite videyo yo. Bon, n ap pase sou sa apre, ok? Men m ap jere nou ak telefòn nan, e pou m ka ba nou yon ti videyo de tanzantan, ok? Jodi a sa m pote pou nou se yon ti story time. Se yon bagay ki reyèl, ok, sa m pral di nou an. Se kisa li ye? M panse nou konnen prèske tout mwen menm deja sou chanèl la. M pale plizyè bagay de mwen menm deja, ok? M te konn, konnen deja nou konn vin avèk baby sou chanèl la. M kwè nou te konn ap reponn kesyon, di nou konsa ke, men sa nou vle fè, nan konbyen ane n ap fè tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Ok. Bon, jodi a, sa ki story m pote pou nou. M vin pale nou de kòman sa te ye pou nou lè nou aprann nou pral gen yon timoun. Guys. Oh, Jezi. Kòman sa te ye pou nou? Èske n te sezi? Èske n te kontan? Tèt chaje. Bon, kòm m te konn toujou di, ni baby tou, nou te toujou di konsa ke nou marye, men nou pa marye pou nou gen yon timoun kounye a, pou nou kouri fè timoun, ok? Menm mwen m te konn toujou di konsa ke m ap tann 5 an, baby te toujou di 6 an. Ok, mwen pou m montre w kòman ke nou potko vle sa menm. Epi, mwen te ka gen reta, swa yon semèn konsa ou, m panse, wi. Men sa pa konn rive m, paske m pa janm gen reta depi m konnen m kòmsi m fòme, sa pa janm rive m ditou. Epi, men lontan, lontan kòmsi si mwen ta gen, kòmsi gen pou l vini jodi a. Nan jounen an l poko vini, men si l pral vini aswè, m te konn toujou ap bay, fè tèt mwen cho, tankou lè sa m te apèn. M te apèn kòmsi ap viv avèk baby, m konn ap fè tèt cho, m konn ap di, pinga m ansent non baby, m konn ap kouri dèyè m, chita kòman w fè ansent lan, bagay sa yo. Epi, ok, ok, m vin abitye kòmsi m jis pa strese pou sa yo ankò. Men, lè sa rale, mwen, 8 jou pase, epi, m di baby konsa, ah, m pa gen règ. Baby di konsa, ebyen, fè yon tès. M di, ebyen, ok. Epi, lè l achte tès la pou mwen. Apre sa, epi nou li l, epi nou fè l. Apre sa, nou fè tès la. Pou m byen di nou m pa gen videyo pou m montre nou reyaksyon, kòman sa te ye, kòman nou te resevwa sa. Paske nou pa t atann, m pa t atann yon bagay konsa. M pa t panse, si m te atann sa, m t ap met kamera kanmenm. M t ap mete telefòn mwen kanmenm pou m filme. Pou m montre kòman sa ye, ok. Epi, ya, m fin fè bagay la nan douch lan, epi m vin chita devan. Epi, baby ap veye l. Baby tèlman ap kontwole, men li pa gen plas. Men li di konsa, men se aprè l ap di m li te gen presantiman, ok. Men paske lontan se mwen ki konn ap ba l chalè, mwen ap di, baby, men m pa wè règ mwen, pinga m ansent, li konn ap di m, al chita ou menm menm nan, ap fè tèt mwen cho, bagay sa, li konn ap kouri dèyè m, men kounye a se li menm mwen ki pi cho, ok. Epi l ap veye l. Aprè sa mwen li vin di mwen, baby, ou ansent. M di, ey! M di, ey, se pa mwen menm. di, men l monte de ba, wi, di se pa ou menm nan. M di, men l pa bon. M al gade bagay la, m wè l de ba. M di baby konsa, men l pa bon. Ta sanble sa w achte a pa bon. Tèlman, tèlman m kòmsi, m gade bagay la, m pa kwè, m sezi, m rete. M di baby konsa, sa ki mwa yo genlè mwen pa ke gravida, epi y ap di konbyen mwa. Baby di, bagay la pa ke de ba de fwa ou di l pa bon. Apre sa, m sòti, m vin chita. M soti nan douch la, m tande yon moun nan douch la se brrr brrr brrr, se konsa baby ye. Depi l sezi, li tou malad. Konnen vant li tou ap debòde menm kote a sou plas. M tande l ap debòde nan twalèt la, m di sa. Tankou sezisman nan dèyè m kounye a mwen m ap anmède baby m rete baby pral papa, depi m di baby pral papa l mouri. Sa, epi, kòmsi nou jis pran yon ti moman, nan menm jounen an, nou pran yon ti moman, epi pou nou panse a sa. M jis lese baby nan espas pa l, epi mwen menm m rete nan espas pa m, ke jis pou nou panse a sa, panse kòm de sa k rive an, paske nou pa t atann yon bagay konsa, mwen m jis kòmsi baby di m fè tès la, m ok, m di ok, Rachel fè l. Men kòmsi m pa met nan tèt mwen ke se sa m pral jwenn, ou konprann? Epi, m di ok. Apre sa, n chita, epi n panse. Kounye a, panse ke mwen, nan tèt mwen, se kisa? M pral gen yon ti pitit, m ap manman, bagay sa yo. Epi, men kòmsi sa pa pote m nan jan l te pote, nan jan mwen baby kòmsi te sezi, pa egzanp, bagay sa yo, vant pase pran menm kote. Non, men m pa t atann a sa, men jis sa rive, ok. Epi tou, apre sa, baby fin ok. Apre sa, li fin vini, li vin jwenn mwen. Apre sa, l ap di, oh, nou pral gen ti pitit nan ti vant sa, bagay sa yo. Fè ti bizou pou bebe. Paske tout ti vant te plat, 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 kou gen vant bagay sa yo. Kounye a, kounye a, epi, kounye a la m di konsa. Nou kòmanse sou de moun fou. M rete m sèlman, baby, nou pa t rele w kounye a, non. Sèlman, baby, nou pa t rele w kounye a, non. Bondye voye w. Silvouplè, pa fè m pase mizè. Konsa m di, m di, bebe, pa fè m pase mizè, pa kite m ap krache pou m santi m mal, bagay sa yo. Ya. E menm di, pa kite m vomi, pa kite m mal. Jan m konn wè lè yon moun gwo vant kòman l pa ka sipòte anyen, bagay sa yo. So, apre sa, baby pale avè l, baby pale a vant mwen, ou konprann? Epi, apre sa n pale, yes, apre sa nou vin aksepte sa, baby, nou jis vin ok, nou. Epi pou menm jounen an, se kòmsi m te gentan gen 9 mwa timoun. Oh, m te gentan pè kouche sou vant pou bebe pa peze, men lè m dòmi m bliye m kouche sou li. Jis kòmsi m vin santi, kounye a, pantalon m te konn tache sou mwen, depi lè m vin kounye a. M te gen pantalon jeans sou mwen, m detache l. Kòmsi m gen 9 mwa. Pandan m pa gen vant menm. Jis kòmsi, tankou m gon gwo, gwo vant. Nan jan kòmsi m vin mete m, konprann? Apre sa, m ka di tou, pou tout kòmansman sa yo tou, m pa gen anyen. M pa vomi, m pa krache, m manje sa m jwenn. Sèlman, sa ki te vin ban m pwoblèm, se te yon pafen m te genyen, m te vin pa renmen sant li. Sèlman sa. Men se lè m vin pran 9 semèn, m vin vomi. Bon, depi lè m fin vomi 9 semèn sa tou pou jis kounye a. Jis kounye a tou, se pa chak jou. Pa egzanp, si m leve maten an, m pa manje rapid. Nan lè m al manje, pa egzanp, si m al manje yon ti jan bò 10 è, 11 è, gaz gentan pran m, m ap vomi manje a. Konsa, sa ka rive m, si m vomi, men m pa krache tou. Padon, m pa krache tou. E sa k konn rive ankò tou, m tou di. Kòmsi m pa ka kanpe anpil, pa egzanp, si m al yon kote, bon, si m bezwen mouri la, m ta fouti mache, epi aprè ti mache a m kanpe. Pa egzanp, m ale nan yon makèt la, m ap achte, aprè sa pou m kanpe, si gen lin pou m peye, aprè sa kounye a m ap tou pase mal. M pa kapab, kòmsi m pa ka kanpe anpil. Men aprè sa m pa pi mal. E m kòmanse pran ti pwa tou piti, men pa tèlman anpil non, paske mwen m te peze yè, m t al lopital, mwen m te 70, pa anpil. Paske lè m konn pran pwa anpil, lè m Brezil, lè m te Brezil, m konn pran pwa anpil. M konn nan 71, 72, te gon jou m te 73 menm. M te tèlman sezi bagay sa, men se yon siwo yo te fè m achte pou m manje. Siwo a te vin fè m gwo. Epi m te vin depoze l, te ban m 73. Sèlman, sèlman lè sa, sa te rive m pou sa. Sa pa rive m ankò. Ebyen, se konsa m te aprann. Te aprann ke nou pral gen yon ti bebe. Bon. E bon, depi apre sa tou, m ka di, Kòmsi panse nou vin chanje. Baby, kòmsi nou vin abitye, pa egzanp. Tankou tout lè m konn ap nwi baby, m ap di, ou pral papa, ou pral papa, m ap di, papa, papa, m konn ap anmède l. Kòmsi l te konn strese poutèt sa. Men apre, kòmsi lè tout bon, kounye a lè, kòmsi tout bon, lè n al fè yon sonografi, kòmsi nou wè ti bebe a, epi m pote l pou l wè l. Kounye a li vin kwè tout bon. Mwen menm tou m vin plis gen konfyans. Bon, jou m fè premye fè sonografi, premye fè bagay sa, sonografi sa. M tèlman kontan, kòmsi m kontan, m kriye jou a. Y ap fè bagay la pou mwen, m ap kriye. M fini. Soti deyò, m ap kriye. Moun yo ki andedan ap gade m pou yo panse se yon bagay m genyen. Men se pa anyen m genyen. Kontan m kontan. Kòmsi m kontan. M ap di Bondye mèsi, ou pwoteje m, ou pwoteje pitit mwen. Konsa m ap di Bondye. Epi, m jis kòmsi m ap di, m santi m pa merite tout sa yo. Epi, m santi kòmsi ke m gon moun nan mwen, nan vant mwen, m kontan pou sa. Se pou sa. M jis kriye pou sa. E m kontan, se yon jwa li ye. Konsa m ye, depi m kontan depase, m ap kriye konsa. M te tèlman kontan jou sa, anfen, jou m, kòmsi lè m al fè sonografi, premye sonografi m te al fè. Lè sa m te gen 13 semèn, m panse. Epi kounye a nou vin kòmanse adapte, lè kounye a vant kòmanse ap parèt, epi nou toulède vin adapte, e kounye a baby dakò l se papa a, li dakò, li dakò pou m di l papa l. Men mwen menm se, men li pa konn anmède m non, se mwen menm plis renmen anmède l, bagay sa yo, li pa anmède m kòmsi pou l ap di, ey, ou pa manman w, manman non. Se mwen menm ki ap chache koze, ou konprann, pou m fè l fache, pou m fè l strese, bagay sa yo. Ebyen, se konsa, m te aprann ke m pral manman. E nou pral gen yon ti pitit. E m panse se tout videyo sa m te pote pou nou. Rete branche pou yon lòt videyo. Ap gen videyo k ap vini toujou. M gen pou m ka montre nou tout bagay nèt. De bebe, de mwen menm. De vi m, kòman sa ye, kote m ye an, kòman tout bagay ye nèt. Ok, rete branche, pa bliye abòne ak chanèl la. Kite yon like nan videyo sa pou mwen. M ap wè nan lòt videyo. Bon, m pa konnen si n ap wè baby sou chanèl lan, paske baby pa gen tan. M pa konnen. On jou sèlman pou m ta kenbe l sèlman. Lè jan ti sèlman m ta fè yon videyo, bon, m poko konnen ki jou. Paske baby a pa vrèman gen tan ditou, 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 ditou. Sèlman leswa la, pa gen chans. Bon, m pa konnen. N ap panse pou sa. Ok, rete branche pou yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Bye bye. Ciao.